Bèl lapòt patwon m achte met nan kay li. Wè lè m gen kòb lapòt sa li pou m achte met nan kay mwen paske lapòt sa twò bèl m pa ka pa gen l menm. E pa ti bèl lapòt patwon m achte met nan kay li la non di. Wè lapòt sa? M sipoze gen lè l gen pwenti. Lapòt la bèl anpil menn. M pa ka pa gen lapòt sa nan kay mwen fò m genyen l. Paske lapòt sa bèl anpil. Lapòt sa m pa ka pa achte l menm. La wè lapòt sa lè l nan kay mwen m ap rele ti gran nèg m ap siyen se mwen k vapè a wi. Shit man, lapòt la bèl vre men. Pastè sa fou? E nou wè sa? Ap wap pale pou kont ou menn? Men bòs la kòman m ap pale konsa ou konnen m bon m ap pale ou antre nan koze m bòs la ou konnen m. Eskize m ka ede w menn, yo pa di lapòt yo di lepòt. Shit gad kòman misye enbesil, ki bò enbesil pase? Lepòt pa konnen lapòt yo di bòs la. Non, yo pa di lapòt. Yo pa di lapòt e lepòt, ou pi enbesil pase. Shit men kote w jwenn bagay sa, yo pa konn tande lapòt yo di bòs la. Gad kòman misye enbesil yo bòs la. Ou gon pwoblèm, ann al devan si nou jwenn yon moun pou ki pale nou ande bòs la. Enbesil anpil bòs. Ou pi enbesil. Ou pi enbesil. Kòman misye enbesil men. Yo pa di lapòt. Non monchè, ou pa konn pale menn. Ou pa konn pale. Lè w ap pale gen moun k ap tande, w pa tout bagay pou di a bouch. Nèg sa yo fou mesye. Ah, yo pa di lapòt men, yo di lepòt men. E lepòt yo di men, yo pa di lapòt. E mesye vin pale nou. Yo bòs mwen, yo konn sa k gen la. Men misye pa konn achte yon bèl lapòt met lakay li. M di misye pa konn achte yon bèl lapòt met lakay li, misye di, oh, yo pa di lapòt, se lepòt. Yo di, konn tande yo di lepòt, bòs. E lepòt yo di, enbesil, lepòt yo di. Yo toujou ap di l toujou, bòs la. Ou pi enbesil, lepòt yo di, pa di lapòt. E ou nèg sa ke vye cheve dread rasta sa, ou pa konn, ou pa konn, ou pa t lekòl ou menm. Vye nèg sa ke vye cheve avè linèt nan zye sa, sa ou gen ou menm? Demaske nou devan mesye. Vye nèg fou misye. Ah, nou se yon vye nèg fou li ye menn. Gade eta misye menn. Nou pi fou ke mwen menm bann malandren. Ou pi malandren. Ou fou. Ou pi malandren. Mwen fè bèl kay sa nan tè Chili. Epi pou madanm mwen gen kè pou madanm mwen di m konsa pa bwè kleren. Jou m pa bwè kleren m sipoze mouri. Pa gen anyen pou fè m pa bwè kleren. M ta fin fè bèl kay sa, pitit mwen yo fin jwi, madanm mwen fin jwi, epi pou madanm mwen enpeche m bwè kleren. Jou m pa ta bwè kleren, m sipoze mouri. Epi aswè a, m debòde nan lari a, si l vle l mèt fèmen m deyò. Kle m nan men m. Ou pi enbesil pase m menm, ou pi enbesil. Ok, mon leta pase a. Yo pè a. M pa vle silvouplè pè a. Kiyès sa, mwen menm? M pale w monchè. Oh! E pa kounye a timoun alèkile pa respekte granmoun, timoun alèkile pa respekte granmoun. Ou bezwen mache tou prè. M ap tann nou kounye a ti a sa wi. Ehe. Se pa sa ye misye enbesil sa m ap mache avè l. Ehe. Patwon m t achte yon bèl lapòt met nan kay li. Ehe. M di misye patwon m achte yon bèl lapòt met lakay li, misye di ke yo pa di Lapòt se lepòt yo di. E lepòt yo di enbesil, lepòt yo di. Ou pi enbesil pase m, lepòt yo di, pa di lapòt. Ban m di nou yon bagay bann moun fou. Ban m di nou yon bagay bann moun fou. Ou menm jenn ti gason tankou w, ou ta chache chemen legliz pou t al legliz avèk vye dyèt santi sa k nan tèt ou a. Ou menm avèk vye linèt sa k nan je w la. Yo pa di lapòt, yo pa di lepòt, yo di el apostòf pòt. Pa gen istwa.